Mwen menm, tèm nan anplwaye, m di l sa pèsonèlman, ke m di nou doute fò ke yo ka mete retabli sekirite. Bon, li vin la, li di l ap mete, mwen menm m doute fò. N ap gade, nous demandons à voir. Nous demandons à voir ça, men nous autres, nous maintenons notre position, notre demande, qu'on demande de délocalisation du palais de justice. Si yo pa fè l dans un délai déterminé, n ap mande tout avoka kanpe, pa vin la. E ou gen yon delè pou sa? Dans quelque temps. N ap fè li. N ap fè li paske se vè la nou prale. Se vè la nou prale. Paske nous avons fait toutes les démarches administratives, m di w sa. Avan nou fè li, le jour de la Saint-Yves, nou lanse kesyon delokalizasyon. Nou ekri des lettres, deux lettres au ministre de la Justice. Nou ekri CSPJ. Nou ekri le chef de l'État. Premye minis la, lundi dernier, m rankontre l nan rezidans ofisyèl li, m poze pwoblèm delokalizasyon. Men l vin vizite m, m poze pwoblèm delokalizasyon. Li menm, li di l vin ouvri palè jistis. Èske ap gen sekirite? Ki garanti m genyen ke yo p ap tire nan zòn nan? Se tout lanviwònman sekirite ki poze. Èske yo p ap tire? Èske nèg yo gen mwayen pou yo garanti sekirite nan zòn nan? Èske y ap redui pou pa gen ensekirite ankò, yon moun ap vini, ou ka vin la san pwoblèm? Mwen menm kòm batonye, j'ai un programme à mettre en œuvre. M pa ka fonksyone. Menm reyinyon konsèy, nou pa ka òganize la. Nou avons reyinyon, yon sèl reyinyon konsèy. Vi avoka yo an danje. Avoka o chomaj. Jèn avoka yo pa ka fonksyone non, pa gen kòb. Yo pa ka jwenn kòb, pa gen afè. Lè nèg la se tribinal la k ap plede, k ap bagay, li pa ka fonksyone. Gon pil dosye, gen avoka gen dosye pou dosye, yo pa ka fè l fonksyone. Lè kabinè se yon chomaj, epi w gen dè chaj rekirant, fò w peye sekretè, fò w peye kouran, fò w peye lwaye. Epi kounye a ou pa ka fonksyone. Lè yon nèg ki jèn avoka, yon nèg kapab gen yon konsiltasyon, ta gen yon konsiltasyon kèlkepa. Mwen nèg ki pa gen konsiltasyon jèn avoka, li pa gen anyen nan men l. Gen yon avoka ki rele m, li di m ke li fèk lwe yon lokal. Sa l ap fè? Kisa l di m? Li di m, Mèt Dorval, li fè yon lokal, yo mete ansanm pou jèn avoka yo ouvri yon lokal, yo pa ka peye lwaye. Paske pa gen rantre. Ou wè kesyon? Byen si te gen pwoblèm kovid 19 la, men nou pa ka fonksyone. Kounye a nou ka jere kovid la. Men pwoblèm kounye a, ensekirite a demere nan Bisantnè a. Men kisa pou m mande? Kisa pou m mande? Ou menm ki jounalis, kisa pou m mande? Se pa retire palè jistis la kote l ye a? Se sa pou m mande. Premye minis la vini, li vin di ke l ouvri. Men èske kounye a, apati de sa l di a, pa gen ensekirite ankò? Èske apati sa l di a gen ensekirite? Kisa k ap fèt pou etabli? Èske nèg ki gen zam nan men yo a, li metrize yo? Li pa metrize anyen. Leta est impuissant à résoudre ce problème. Kòm di li, yon nonm ki nan Leta, se pou rezoud lè pwoblèm difisil e konplèks. Mwen menm, m oblije adrese avèk yo, m fè demach administratif yo. Mentnan, lè demach administratif sont terminées, il ne nous reste plus qu'à demander aux avocats de s'abstenir de se présenter au palais de justice en attendant ke mesye yo delokalize palè de jistis. Sinon, tout bagay kanpe, nou deja an difikilte deja, se nou k ap soufri. Nou an difikilte, palè jistis la pa fonksyone. Fò pa fè ton ide. Palè jistis la pa fonksyone. Pa gen afè òdinè yo, afè sivil, afè komèsyal. Pa gen sa. Ou ka konn ti bagay refere habeas corpus. Men menm lè pou fè yon apèl d'ordonnance de référé, yon jijman sou habeas corpus, nou pa gen kou dapèl non. Kote m ka al an apèl? E m pa ka al an kasasyon tou. Piske vwa sa bloke, vwa dapèl la bloke. Donk, ou wè nan ki sitiyasyon ke nou ye. Mwen menm m gen yon responsabilite vizavi, antanke batonye, pou m mande, batonye de Port-au-Prince, pou m mande pou delokalize l, piske mwen menm, il y va de la protection. E pou ke, pou nou, paske sinon, nou gen yon pwofesyon aktyèlman ki an agoni. Nou an agoni. Donk, kounye a, se wòl mwen.